E nou wè ke Ozetazini, administrasyon Trump la designate de gwoup gang, gwoup Viv Ansanm avèk gwoup Gran Grif ou Girif? Gran Grif. Gran Grif. Gran Grif. De gwoup sa yo, li designate them kòm yon gwoup de terrorist group. So, pou m di w verite, paske li fèk designate de gwoup sa yo kòm yon gwoup de terrorist, nou pa reyèlman konnen ki jan ke designation sa ap devlope, ap afekte nou nan Ayiti. Men kòm nou fè anpil, anpil azil, si ke ou sòti nan yon zòn, nan yon zòn ki te gen gang sa yo, sa ka pou ede azil ou anpil nan deklarasyon. Si ke ou te gen kontak ki pa t yon bon kontak avèk gwoup sa yo. Men si ou te gen yon bon kontak avèk li, konsa tou li ka reyèlman domaje azil ou. So, pou nou menm k ap fè azil ou ki deja gen azil, sa li ka, ankò yon fwa, ede deklarasyon azil ou, paske kòm Ozetazini recognize gwoup sa yo kòm yon gwoup de terè, sa vle di w ap genyen yon vrè pè de pèsekisyon. Nou ka esplike pè de pèsekisyon lan pli fasil, yon pè de pèsekisyon pandan ke w te Ayiti, epi yon pè de pèsekisyon pou retounen Ayiti, paske se pa sèlman ou menm sèlman ki genyen yon pè pèsonèl, men anfòs gang sa yo mal, Ozetazini rele de gang sa yo terrorist group. So, ankò yon fwa, sa ka reyèlman ede azil ou. So, pale avèk avoka w pou de designation sa yo. Epi tou, si ke, ankò yon fwa, ou pa gen anyen ki te rive w, so sa vle di ou pa vle file pou azil, paske pa t gen anyen ki rive w, men ou rete nan yon zòn kote de gwoup sa yo vizite anpil, kounye a, paske kondisyon sa, ou ka gen yon fèm azil. So, ankò yon fwa, ou ka kalifye pou file pou azil ou, epi se yon azil k ap yon strong azil. So, ankò yon fwa, m pa konn tout detay azil pa w, men wè avèk yon avoka, pale avèk yo, li mèt ke ou kitan gen plis ke 1 an, ke ou poko file azil ou, ou ka still kalifye pou azil ou avèk nouvo nouvèl sa. Gen anpil bagay m ta vle di sou sa, men se bagay prive, paske m pa konn kiyès k ap tande nou. So, sa se yon bèl, yon bon sijè, important sijè pou ke ou pale avèk avoka w, si ke ou genyen yon aplikasyon azil andedan, e si ke ou poko genyen yon aplikasyon de azil andedan, paske l ap reyèlman chanje azil ou. So, pale avèk avoka w de sa, especially ankò si ke ou te rete nan zòn sa. Ok? M pa konnen Jerkendy, Lovely, si nou vle di anyen sou designation sa yo. M pa konn gwoup sa yo anpil, but, you know, nou pa konn effect sa, men nou wè sa ki pase. Yon bagay ki ka rive tou, paske yo di gwoup sa yo se gwoup de terès, nou ka wè mwens aid de humanitarian, like humanitarian aid ale Ayiti, pou tèt rezon sa yo. So, nan tèm sa, Ayiti ka pou soufri paske p ap gen moun ki vle tankou ede, tankou zòn sa yo, paske si ke yo ede zòn sa yo, then se tankou w ap ede gwoup terès sa yo. Epi tou, kòm se terès yo ye, si ke ou se sitwayen kenenpòt moun, epi Ozetazini konnen ke ou voye lajan bay gwoup sa yo, sa ka vin yon kriminal, paske sa ka vin yon krim, paske sa montre ke w ap sipòte yon gwoup de terès. So, So, n ap wè anpil effect. Nou poko konn tout effect yo, but sa gen anpil effect pou kominote imigran yo. So, I don't know if you guys want to say anything about that. Yes. Nòmalman, m gen yon kesyon pou ou tou, men anpil, anpil, anpil moun ki pran konsiltasyon avèk nou menm, yo souvan mansyone gwoup gang sa yo, men avan, e, alò, se tankou yon kowalisyon yo fè, yo ini tèt yo ansanm pou yo fè yon gwoup, paske se plizyè gwoup gang yo te ye avan. Kounye a la, gen anpil moun, lè yo te kite Ayiti oubyen lè yo te gen yon rezon ki fè yo te kite Ayiti, se pa t tankou òganizasyon sa a yo dezinye kounye a ki te fè yo kite Ayiti. Sinon, se te tankou lòt gwoup gang avan yo te met tèt ansanm pou yo te vin fè yon pi gwo. Kounye a la, kesyon pa m pou ou menm, e èske ou panse lè tankou on moun pral pase entèvyou avèk USCIS oubyen court, sa ap toujou kapab ede l, menm si lè l te fè azil li a, se te on gwoup separe ki vin fè menm pati de gang sa. Pa egzanp, pou m byen konprann, gen youn nan chèf gang yo ki se Barbecue, pa egzanp. Li mete tèt li avèk lòt gwoup gang. Men gen moun, se te gwoup gang sa, bandi ki rele Barbecue an, ki te ba l pwoblèm. Se pa tout nèt. Èske w panse sa ap kapab fè yon diferans pou moun sa yo tou? Wi, sa ap fè yon gwo diferans. Tankou, diferans ke l ap fè a, Derek, tankou ou pa bezwen, youn nan bagay pou pwouve pou ke yo pa depòte w ale Ayiti, se ke ou gen yon pè de future harm, right? Si ke ou voye m ale jodi a, kounye a, then m pè pou lavi m. So, kounye a, ou gen yon bon rezon, especially si ti gwoup sa vini ansanm avèk youn nan òganizasyon sa yo, ke yo rele terrorist la, nou ka montre koneksyon an, oswa nan zòn lan, nou ka montre koneksyon an, kounye a l ap pli fasil pou ofisye USCIS oswa jij la di, yes, si ke nou voye w ale, nou pral voye w kote yon gwoup teworis ye, so, m konprann poukisa ou ka pè pou vi w. So, wi, l ap enpòtan. M pa di w azil la pase, men l ap reyèlman enpòtan epi l ap ede azil la. Si azil la pa pase, then nou fè sa yo rele withholding. Si ke ou devan jij pou azil ou, e withholding sa, se nan plas sa ke agiman sa ap ede w pi plis, paske ou mande jij la, hey, m konnen azil mwen pa pase, men epi m konnen m gen yon depòtasyon, men silvouplè, kenbe depòtasyon sa, pa depòte m, paske si ke ou depòte m, m prale nan pami gwoup teworis sa yo. Kounye a, sa ap yon bon argument pou jij la di, ok, m p ap voye w ale pou gen yon bon chans pou yo touye w, w ap rezidan Ozetazini. E withholding lan, li bon paske ou ka jwenn kat travay ou, jan w konnen, anba a withholding. So yes. Ok. Yes. Apre sa, gen yon bagay pou ajoute, se pa non sèlman gwoup Barbecue a, se tout bandi nan tout zòn ki fè yon asosyasyon, yo rele tèt yo Viv Ansanm. E aparaman, m tande yo pral fè sa tounen yon pati politik. Sa vle di, ke ou pa t nan gwoup Barbecue a ki te atake w, depi asosyasyon an fèt antre yo, se yon asosyasyon de gwoup malfektè ki met ansanm, so tout melanje ansanm. Ok. E yon lòt bagay ankò ki enteresan ke Mrs. Walande ou fèk mansyone, se withholding nan. Mwen kwè ke nou pa vrèman pale sou sa ase nan live yo. Paske anpil fwa lè moun yo vini nan konsiltasyon oubyen y ap pale, yo di m pa gen istwa azil, yo di m pa t gen tankou yon gwo pèsekisyon pou m kalifye pou azil. Anpil nan yo souvan fokis sou kalifikasyon pou yo jwenn rezidans, men yo pa vrèman konnen pati yo di sa, pou yo kapab plis konprann, paske nan semèn ki sot pase a, gen yon dam, m fè tout konsiltasyon ap di l, ok, ou pa gen yon pèsekisyon, men ou kapab toujou fè azil lan. And then, tout pwoblèm pa l, se paske l pa t gen yon istwa, li pa gen yon istwa pou l kalifye pou azil. Ou kapab bay plis detay sou sa? Ok. Premyèman, tout Ayisyen, m vle di nou, si ke nou isit Ozetazini, jan kondisyon Ayiti a ye a, wi, ou gen yon istwa. Paske youn nan kalifikasyon pou azil la, ou ka te vin andedan Ozetazini, pa gen anyen rive w. Sa vle di ou pa gen istwa. Men pandan ke ou isit, yon bagay move pase. Kounye a, pandan ke ou andedan Ozetazini, ou vin fòme yon pè de pèsekisyon pou ke ou retounen back Ayiti. So, sa vle di, m te gen yon kliyan m t ap pale avèk li, pa t gen anyen pase l, men pandan ke li isit, gang ale andedan kay paran, epi te gen anpil bagay ki pase paran a fanmi pandan ke li andedan Ozetazini. Wi, lè l te lòt bò a, li pa t gen istwa sa. Men kounye a, li pè pou l retounen paske menm kay li pa gen ankò. Sa li ka sèvi avèk yon istwa paske pè de pèsekisyon kòmanse la. So, pou jan lagè, tout bagay Ayiti a, silvouplè, Ayisyen, wi, ou gen istwa, se sa fè n ap di w file azil, file azil, file azil ou. Epi, withholding nan, ou pa ka fè yon withholding san ke ou pa genyen azil. So, se pa yon fòm ke ou ka file san ke ou pa gen azil. So, sa vle di, si ke ou jwenn yon òd de depòtasyon, epi ou vle di jij la, hey, silvouplè, silvouplè, pa voye m ale Ayiti, fòk ke ou te genyen yon azil pou ke ou kalifye, pou ke ou aplike pou sa yo rele a withholding. Withholding nan, m pa konn jan ou entèprete sa nan kreyòl, men an anglè, li literally mean ke y ap kenbe depòtasyon epi yo p ap depòte w. Se non aplikasyon sa. Wi, ou gen yon depòtasyon anba azil, men m ap kenbe l, m p ap ko voye w ale Ayiti, paske pè de pèsekisyon an, m kwè l. M kwè ke si w ale, then yon bagay ka rive w. Epi li pi fasil pou gen yon withholding ke li ye pou ke ou gen yon azil. Paske azil la gen plizyè bagay legal pou nou pwouve. M pa vle ale nan tout bagay legal sa yo paske fò nou reponn kesyon. Gen anpil bagay legal pou nou pwouve pou azil la. Men pou withholding nan, nou just bezwen pwouve ke, hey, nou gen yon pè de pèsekisyon. Epi si w rete nan zòn kote gang sa yo ye a, òganizasyon gang sa yo ke kounye a se terrorist organization yo ye, w ap gen yon pè de pèsekisyon, right? M gen tribinal nan semèn nan, se sa m pral argue. Like, I'm gonna argue it, like, seriously. But anyways, so withholding lan li reyèlman enpòtan, li reyèlman enpòtan. Se pa paske ou gen depòtasyon, I mean, se pa paske ou pa pase azil ou. Hold on, Madam Adolphe, men yon fo paj, pandan nou live, men yon fo paj anba live la, ki ap reply kesyon, mete nimewo l. M ap bloke fo paj la, e you see that? Pandan nou live, men fo paj la, avoka Olandine, menm non avoka yo pa ka ekri. Li reply avè w fanm kreyòl, li mete nimewo 619 714 93 62, silvouplè pa kontakte nimewo sa, se pa nou. So, E ripòte l, silvouplè. E ripòte paj sa, silvouplè. So, nou wè kòman ki kran fo paj vòlè sa yo genyen, yo vin anba live la vin mete nimewo telefòn nou. Ou pral kreye yon lòt fo paj. Silvouplè, nou tout anba live la, avoka Olendine Joseph sa ki met nimewo 619 sa, se yon fo paj, pa kontakte l e mwen pral bloke l, al ripòte paj la. Wi, wi. Bon, yeah, si mwen, m ap bloke l tou. M pa konn jan pou m bloke l while this is going on. But hey, I don't know. But yes, so yeah, m ap fè plis video sou withholding, Durkendi, pou moun yo ka konprann li plis. Men withholding lan reyèlman enpòtan, sa se yon opsyon ke ou genyen. Li pi fasil pou ke ou pase, pou jwenn yon withholding pase ke pou jwenn yon azil pase. So, epi, jan m di w la, si ke ou gen withholding, ou ka toujou gen kat travay ou, epi w ap renouvle l chak ane. So, chak ane w la, ou just renouvle l pou ke ou toujou ka kontinye travay. So, li bon pou. Ok, so yeah, so m te vle pale sou sa paske ou konnen li afekte Ayiti dirèkteman, so fòk ke nou te pale sou li. Kite m wè kilè li lè a, 7h37. M gen lòt bagay pou m pale wi, but epi m vle di tout moun ki avèk nou, silvouplè, pa fè Loveny fache non ak fo paj sa yo. Silvouplè, pa fè Loveny fache. Mwen menm, depi yo ekri m de bagay fo paj, yo voye videyo ban mwen, m di m ap bloke yo. Pa egzanp, fo paj sa ki anba live la. Imajine w, men avoka live, men avoka live, epi yon fo paj ap di w rele l sou tèl nimewo. Se pa live, se pa kòmantè pou fè, se live pou ye. Live pou ye. Live pou ye. Right, right. So gen de executive order byen vit, piti, ki pase nan semèn sa, m just vle fè nou konnen. Nimewo 1, sa se pou tout moun ki ap kondi CDL, sa vle di moun k ap kondi truck yo. Nou gen yon nouvo executive order ki di fòk ke ou pale anglè, li anglè, ekri anglè, fòk ke ou reyèlman proficient nan anglè. So, m konnen anpil moun ki gen TPS, etc., yo genyen lisans CDL. So, m vle fè nou konnen sa. So, lè ke nou gen tan, silvouplè, ale nan lekòl anglè nou pou ke nou aprann anglè a. Paske, Lovely, gen anpil Ayisyen ki isit Ozetazini, men yo pa vle aprann lang lan. I don't know why. Tankou ou nan nouvo eta, silvouplè, aprann lang eta la. So, kounye a yo vle met restriksyon sou moun, epi anpil moun, nou gen anpil kliyan, Lovely, ki se CDL driver, yo kondi gwo truck yo, men Trump vle afekte travayè sa yo. So, silvouplè, aprann lang anglè a, aprann pou li, ekri, etc. So, sa se pou ou menm. Epi, genyen, sa se pa yon executive order non, men gen sa yo rele Real ID ki ap kòmanse me 7, so nan semèn k ap vini an. Real ID, sa se tout moun ki Ozetazini ki vle travel, sa vle di vwayaje eta pou eta domestically, fòk ke yo gen sa yo rele yon Real ID. Real ID a se lisans ou, epi w ap wè lisans la gen yon etwal anlè a. So si lisans ou pa gen yon etwal, ou pa gen sa yo rele yon Real ID, epi si ke w ap vwayaje eta pa eta, yo p ap aksepte lisans ou. So si ke ou pa konnen si ou gen yon Real ID, oswa si ke ou pa wè etwal la nan lisans ou, silvouplè ale nan DMV ou pou ke ou gen yon Real ID, pou ke ou ka vwayaje eta pa eta san pwoblèm. San pwoblèm. Si ke ou pa gen yon Real ID, èske ou toujou ka vwayaje eta pa eta? Wi, ou toujou ka vwayaje. Men, lè ke ou pa gen Real ID a, sa ka pase, TSA, so sa vle di ofisye ki nan airport yo, yo kominike avèk ICE, sa vle di depatman sa yo kominike, so si ke yo wè ke ou pa gen yon Real ID, ou se imigran, yo ka voye enfòmasyon sa bay ICE, epi ICE, nou konnen, ICE gen ofis nan airport la, yo ka detain ou, kenbe ou pou yo mande ou plis kesyon avan ke yo kite ou ale kote ou prale a. So, nou ta renmen evite sa. So, si ke ou ka jwenn yon Real ID, then yes, fè Real ID ou, silvouplè. Dakò. Yes. So, yes. So, m te vle nou konnen sa, avan ke nou kòmanse, paske sa enpòtan pou ke nou konnen tout ti lwa yo k ap pase nan Ozetazini, k ap afekte w, k ap afekte mwen kòm imigran. Nou gen bon nouvèl, bon nouvèl, bon nouvèl jodi a, bon nouvèl, mwen renmen bon nouvèl. Nou toujou renmen bon nouvèl. So, bon nouvèl m gen an, m pa konnen si ke nou te konnen, but nan janvye ki sot pase a, yon pakèt ofisye de ICE te arete yon pil moun espanyòl nan California ki sèlman te kanpe, yo te kanpe bò kot Home Depot, oswa nan lòt zòn pou ke yo wè si y ap jwenn travay. Anpil Ayisyen fè sa tou. Le maten, nou leve bonè, si ke nou pa travay, nou kanpe nan Home Depot a, si gen moun k ap pase ki vle èd nou, yo pran nou. So, yo te arete plis ke 90 moun nan jou sa, epi 48 moun yo depòte yo, voye yo Mexico. Te gen yon sitwayen nan pami moun sa yo tou. So, of course, tout bagay ale nan court. Well, jij la vini, jij la di ke, tande ICE, ofisye de imigrasyon, nou pa gen dwa rete moun, arete moun, moun mawon, brown moun, paske pou san rezon. Si ke ou wè yon moun, si ke ou pa gen sa yo rele a reasonable suspicion, sa vle di ou pa wè moun nan fè yon krim, ou pa ka al jwenn moun sa pou mande yo èske ou gen dosye pou isit. Ok? So sa reyèlman, reyèlman bon pou nou, paske of course, anpil nou, nou pè pou nou sòti deyò, paske nou pa vle ofisye rete nou pou san rezon. So, jij la fè ICE chonje ke, hey, nou gen yon konstitisyon. Konstitisyon nan Fourth Amendment nou ba nou dwa pou ke moun, pou ke polis pa arete w san ke polis la pa gen yon warrant. Si polis la pa gen yon warrant, then fò ke polis la wè a zye pa yo ke ou fè yon krim. Si ke polis la pa wè ke ou fè yon krim, then yo pa ka sèlman mande w èske ou se sitwayen, èske ou gen dosye pou la. Epi sa ki pi bèl, Lovely, jij la di tout ofisye ICE sa yo ki California, plis ke 900, hey, ale back pou nou retrennen. Go back to training, right? Ale pou ke retrennen, pou ke ou konn lalwa Ozetazini. So that was a big win. Sa se yon bon win pou nou paske, again, nou pa vle ofisye just rete nou san rezon. Si yo gen yon rezon, wi, y ap rete nou pandan ke yo rete nou. Ankò yon fwa, si yo mande w kesyon, silvouplè, pa pale avèk yo. Men yo pa ka sèlman rete w paske ou se yon moun mawon, epi yo sispèk ke ou se imigran. So that was good news. That was good news for us. That's good news. That mean like executive order Trump te pase sou sa ki bay police officer yo dwa pou arete moun sa yo, li no longer valid. Yeah, pou pati California, yeah, kote yo ye a, it's no longer valid paske ankò, jij la di tout moun gen yon dwa pou ke yo against unreasonable searches and seizures. Sa vle di kont polis rete yo pou san rezon. So si polis la gen yon rezon, jan m di w la, then wi. Men pou san rezon, no, ou pa ka just rete yon moun pou konsa. Ok, se pou California sèlman, pa pou tout Etazini. Yeah, sa pou District California, but li bon paske nou wè kòman ke jij sa aplike lwa, epi lòt jij will follow the same, ap follow the same thing. Yeah, so it was good news. Paske anpil moun te kòmanse pè pa vle al travay pou tèt bagay sa. Yeah. Se administrasyon Trump lan, se sa yo fè, yo just fè tout moun rete nan perèz. Yeah, depi se moun, ban m fè yon anons, Madam Adolphe. Depi se moun k ap vin pou fè kòmantè pal e reponn sou Kanada, èske ou fè vwayaj Brezil, Meksik, m ap just bloke w anba live la, sa vle di ou pa aprann anyen ditou. So nou pa ka plede repete menm bagay over over. Depi ou fè yon kòmantè, ou di, èske n fè vwayaj Meksik, èske n fè vwayaj Kanada, èske n fè vwayaj whatever kote ou vle vwayaje a, n ap bloke w anba live la. Paske ou pa merite, ou se yon move elèv, nou mete w deyò lekòl. Jezi kapab di bloke tout moun. W ap plede double, w ap plede double nan klas la, e gen anpil elèv ki ta renmen antre lekòl la, ou anbarase lekòl la, n ap bloke w, that's it. Like, come on, guys. Come on, guys. What? M te di nou pa fè Lovely fache. M te di nou, like, I warn you guys. Oh, man. Okay. Okay, well, Lovely, m fini a nouvo nouvèl pou semèn nan. M pa konn si ke w gen anyen ke ou vle di avan ke nou pran kesyon. Go ahead. Yes, mwen ta renmen w fè yon ti touche de sa, gen yon bagay ki pase, ki trè grav pou moun sa, kote ke se yon truck driver, ki se yon TPS, nan kad travay li, pou yon rezon pou yon lòt, li depase fwontyè a. Oh, ok. Ou vle m reponn ki solisyon genyen? E konsekans ki genyen lè w pa konn. Oh my goodness. Sa se sèlman lapriyè, sèlman lapriyè. So, jan Lovely di a, gen yon truck driver ki, m pa konn sa ke li t ap swiv, sa ki pase, li accidentally kondi andedan Meksik. Kounye a lè ke l ap reantre back, yo pa kite l, yo kenbe l, sèlman TPS li gen. Li pa gen advance parole, sa vle di li pa gen papye pou li vwayaje. Kounye a li vle konnen kisa l ka fè. Well, mon frè, sèlman lapriyè, lapriyè. Pou le moman, sèl bagay nou te ka fè pou li, fanmi li te ka fè pou li, Lovely, se aplike pou yon humanitarian visa pou li. Se reaplike pou nou reaplike pou yon humanitarian. Men avèk administrasyon sa, a humanitarian visa would not, yo p ap apwouve yon humanitarian visa kounye a. Nou wè administrasyon sa, sèlman yo preche self-deportation. Sa vle di depòte tèt ou, depòte tèt ou, depòte tèt ou. Se sa administrasyon sa vle pou fè. So, si yo wè yon moun depòte tèt yo accidentally ou san aksidan, non, yo p ap apwouve ou pou ke ou antre isit. Li pa marye, moun lan pa marye, li pa gen fanmi ki ka fè l pou li, men se kòmanse pou l kòmanse ak tout sistèm lan ankò. Epi vin priye ke li pa t antre isit illegal, Lovely, paske si ke l te rantre illegal, sa vle di si l reantre, li gentan gen yon permanent bar, si l reantre, so anpil move bagay pase l, oswa si l pa t gen any unlawful stay avan ke li gen TPS li. So, se kòmanse, rekòmanse nan sistèm de imigrasyon, nan pwosès imigrasyon pou l rekòmanse ankò pou nou wè a kisa, ki kalite dosye ke li kalifye, ki moun ki ka fè l pou li, anba ki pwogram li ka kalifye pou ke l reantre andedan Ozetazini. So, kè m fè mal pou moun sa anpil, anpil, anpil. Yeah. E m ap, yè swa, lè m fin wè email la, m ap panse, m di, mezanmi, e truck sa, e machandiz moun yo ki nan men mesye a, sa mesye sa pral fè a machandiz la, truck moun yo ki nan men l. Yo bloke mesye. Tankou, premye bagay m te di, se pou l rele konpayi a, pou wè si konpayi a ka ede l, right? Konpayi a ale, yo pran truck yo, epi yo di m ap rele w, epi yo pa janm rele misye, paske pa gen anyen yo ka fè, right? Pa gen anyen ke yo ka fè, paske li menm se konpayi yo ye, gen lwa. Yo pa ka just met misye andedan truck la pou yo retounen avèk li ankò. So, pou m di w verite, Lovely, pa gen lòt opsyon pou li. M ap rele konpayi a pou m pale avèk yo ankò, but pa gen opsyon legalman pou li, se pwosès la pou li rekòmanse tout pwosès li. E sa fè li enpòtan, li mèt ke nou pa, tankou tout moun ki gen TPS, ou kalifye pou advance parole, ou kalifye pou gen papye de vwayaj. Li mèt ou p ap vwayaje, lè aksidan pase, ou pa konnen lè l ap pase. Toujou pwoteje tèt ou, paske si ke te gen papye vwayaj, sa pa t ap yon pwoblèm. And Madam Aldor, siman gen yon moun ki do di l yes, li ka pase fwontyè avèk TPS li tou, wi. Ou pa janm konnen, non? Paske yo fè sa souvan, wi. Yo di moun yo, oh wi, ou ka vwayaje avèk TPS. E lè fini tou, mesye a se yon moun ki gen TPS. Si se yon transpò soti Etazini al nan yon lòt peyi, ou ta sipoze fè travay ou konnen ke ou pa kapab. Paske petèt tout se manti l do te bay konpayi a, something like that. But please, se sa fè nou toujou bezwen onèt ke posib, paske se sa ka evite nou nan pwoblèm. Lè fini tou, si ke ou se yon truck driver, sa vle di se pa premye fwa w ap fè zòn nan, ou gentan konnen ki limit fwontyè a. So, a lot of scenario. Mwen gen yon lòt dam, Madam Adolphe, pandan Trump monte a, prèske menm senaryo, pandan Trump monte a, tèt cho, pale anpil, moun ap fè tèt cho, moun ap fè tèt cho, epi kisa l fè, li pa gen kote pou l ale, epi moun kote l te rete a ba l 2 mwa pou l te viv la, epi li deside al Kanada. Lè l rive Kanada, premyèman, l antre 15 jiyè, li fè TPS kanmenm, malgre l pa kalifye pou li, li di... I know, I'm like, wait, 15 jiyè? Paske Paske yo di l konsa, alepòk, te gon pwopagann sou TikTok la, e TPS la, li valab pou dekoute la jiska 3 out. Se konsa yo te li anglè a. So, li menm, li vini 15 jiyè, li fè TPS, epi nan tèt cho, tèt cho, li pete kouri l al Kanada. Lè l rive Kanada, moun ki pou ta resevwa l la, Lovely, ou mute. Silvouplè, se nan telefòn nan mwen live. Moun ki pou ta resevwa l la, yo di non, moun sa li pa frè, li pa fanmi relativ, immediate relative, yo pa kite l tounen, yo tounen l back Kanada. Kounye a, li te kontakte nou, imigrasyon voye mande l prèv, li te nan peyi a 3 jen, e prèv ke li pa t janm travèse fwontyè a, kat travay li a, yo revoke l, li bezwen konnen pou nou ede l. Di cheri, nou ka ede w, men ban nou mwayen pou n ede w. Paske pou nou ede w, fò w ede tèt ou, ban nou mwayen. Malerezman, depi ke w travèse peyi a, ou mete pye w, menm si yon pye w te nan fwontyè Etazini, lòt pye a, konsa, nan fwontyè Kanada oubyen Meksik, ou p ap ka tounen a lòt la. Otomatikman deyò Etazini. Yon pye Kanada, yon pye Etazini, ou otomatikman deyò Etazini. So, nan ka sa, ou nan pwoblèm. Ou nan pwoblèm. Ki dans y ap fè la, Lovely? Yon pye anndan, yon pye deyò. Guys, come on. Avan nou pran desizyon, nou menm truck driver yo, m panse li lè ki gen TPS, li lè li tan pou nou rele avoka pou kesyone kòman sitiyasyon.